Hey, kòman nou ye? Fanatik mwen yo, fan mwen yo. Nou anfòm? E se pè a, wi. Pè a toujou ap fè ti mache li. Konprann? Pè a kòmsi pè a. Fò l al fè ti spò. Konprann? Wè, yon ti spò m ap fè la, wi. Men m pa ka pa toufe konsa paske peyi a e peyi fredi li. Fò toufe. Konprann? M pa jwenn moun pou m kite valiz mwen sou pak la. Konprann? M oblije ap mache. Kòman nou ye? Ti peyi fè frèt konsa. Ti peyi a fè frèt, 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 frèt. Wou! Tèt chaje. Fè frèt pa fè frèt, se pou leve fè ti spò avèk kò a, mache. Konprann? Mache! Se mache li ye wi. M toufe la, epi anndan m cho. Se kòmsi fredi a m pa santi l. Konprann? Yon djakèt sou mwen. Yon lòt ti djakèt anba ankò. Yon mayo anba ankò. Total sa a gen 2 sou li la, 2 mayo ankò sou li. Konprann? La gen cho. Lè w kite peyi w. Konprann? Aprè, ti pwoblèm nou gen Ayiti, granmoun nou yo, yo pa gen kote pou yo mache, se rete lakay. Yo ret lakay la, la tout venn yo. Konprann? Vin akokiye. Yo pa mache, yo pa fè anyen. Egzizibleman. Konprann? Menm yon ti kote pou jwe yon ti boul, ou pa ka jwenn nan katye bò kote w rete. Men isi, ou jwenn tout sa w bezwen nèt. Men wè, m pral montre nou pak la. Men pak la, wè. La e pou moun jwe. Konprann? Wè. Ou vin la, ou jwe. Men, se konsa. Sa se leta lakay nou, yo pa travay, yo pa travay. Se sèl pòch yo yo wè. Yo pa travay pou jenès la, yo pa travay pou moun. Isi yo travay pou granmoun, pou jenès, pou tout moun ki genyen. Konprann? Gade, bay nou renmen jwe ti kan. Ou wè ti teren ti kan? Bay nou renmen jwe men, bay pou chita. W ap kale kò w. Apre sa m pral montre nou ankò. Dren lakay nou yo. Nenpòt dren ke nou genyen, se fatra nou lage ladan yo. Epi plen kay bò kote yo. Gade kote yon lari ye. Ou wè kote yon lari ye? Gade tout mache m ap mache. Men yon dren. Ou wè dren an? Men l anba la a. M pral montre nou dren an. Pa gen kay. Ou wè? Ou wè dren an? Men dren an. Ou konprann? Pa gen kay. Gad yon distans. Gad yon distans. Si te Ayiti la, chaje, chaje, chaje kay la. Ou konprann? Ou konprann se pwoblèm sa yo. Nèg nou yo se pa wè yo pa wè, yo pati. Y al nan peyi etranje. Non. Depi ou te fin mete yo, yo kriye nan pye w. Epi yo gate nou ankò avèk yon bagay 1000 goud. 2000 goud. Ou konprann? Se demen si Dye ve nou pral wè sa. Menm lè nou pa ta peye l, men pitit nou ap peye li. Konprann? Gade yon teren. M sonje yon lè, m ap pale ak yon pitit mwen. Li di m, papa, èske gen teren kote w la, bay teren, bay lè m rive pou m jwe boul, bagay sa yo. M di, mezanmi, tèlman chaje teren pitit mwen, ou pa konn kote w ap ka jwe. Si w gen, menm lè w te gen 10 pye, w ap vin kote pou jwe a toule 10 pye w yo. Men ki dire se 2 pye l genyen sèlman, se yon sèl teren w ka jwe. Ou konprann? Men, ou wè dren an? Ou wè kay? Ou konprann? Ayiti, yon sèl ti wout nan yon zòn. Ou konprann? Si w sot la, la se nan wout la. Si yo fè yon blokis, wout la bloke. Isi pa gen bagay konsa. Ou pral nan yon zòn, pa gen yon sèl wout. Ka gen menm 10 wout, 15 wout pou antre nan zòn nan sèlman. Konprann? Se pwoblèm sa nou gen, wè. Kote pou chita. Konprann? Tout pwoblèm sa yo, nou gen, nou gen, nou gen, nou gen lakay nou, yo pa fè anyen, anyen, anyen. Se boure pòch yo. Mwen si m te kapab, tout politisyen Ayiti yo, swa m t ap jete yo, oubyen m mete tout nan prizon, jis lè peyi a bon. Si peyi a fè 20 an avan l fin bon, l fin ranje, se sou 20 an m t ap mete yo deyò. Konprann? Pran tout byen ke yo genyen, lage nan peyi a. Konprann? Fè yo tounen pòv. Konprann? Paske pou m moutre w, menm jan yo di, nenpòt sa w fè w ap peye l. Mwen menm, mekanikman, sa w fè w t ap peye l. Konprann? Mekanikman. Se Bondye menm fè w peye tout bagay dijitalman. Mwen mekanikman m t ap fè w peye tout sa w fè nèt. Gade dren an. Konprann? Menm chyen wi gen valè isi. Konprann? Gade wout, gade wout. Men lakay nou. Se yon bann ti kay ou t ap wè la. Lè leta pran yon desizyon pou l kraze kay yo, tout malere tonbe rele anmwe. Anmwe. Konprann? Timoun nan vin la, l moute, li moute la, li fè sa, gade. Konprann? Se konsa peyi a ye. Konprann? Vini non, vini! M gon ti ayisyen la k ap vin kote m la, bagay sa yo, konprann? Se menm kote nou ye. Ti ayisyen ap vin kote m la, pa gen cho. Pa gen cho, wè l ap kouri. E, ti ayisyen ap... Ah, si pa gen travay, m t ap retounen lakay mwen la, konprann? Wè ti ayisyen, men l ap vin bò kote m nan la, bagay sa yo, konprann? Pa gen travay jodi a. Sa k pase? Sa k ap fèt? Nou la, nou la. Anben, se la fanatik mwen yo, m fon ti kanpe videyo a la, konprann? Men ti ayisyen an la, nou kanpe la, konprann? Pa gen cho. Poze tèt frèt, nou pral frape. Mezanmi fanatik yo, wè ti ayisyen sa, li sanble a Chedly. Chedly pitit mwen, konprann? Men, m ap pral lage, lè Chedly vini, m ap lage Chedly nan men l. Pou l moutre Chedly vil la. Pou l moutre Chedly vil la. Anben, oke. Pa gen cho fanatik mwen yo, pa bliye abòne epi ban m like la. M t ap fè ti esplikasyon sa, m t ap moutre nou kòman peyi a ye, kòman moun lakay nou pa konn kòman, pa konn kòman pou yo jere ni jenès la, ni granmoun yo, e tout moun nèt. E m t ap moutre nou, m t ap fè ti videyo sa pou nou, pou nou gade, pou nou wè. Konprann? Yon granmoun isi, kò l pa ka rèd. Konprann? Ki dire yon jèn. Konprann? Yo gen tout bagay pou yo jwe la, wè. Konprann? Moun nan vin la, vin sou plas la, la vin fè tout bagay. Ou konprann? Ou p ap fè anyen, vin sou plas la la. Anben pa gen cho fanatik mwen yo, pa gen cho. Toujou abòne, ban m like la. Whatever ti videyo, m ap travay pou nou, men se ti bagay repòtaj m ap fè tou piti. Konprann? Se yon videyo m te vin fè la, men m poko fè l. Men pandan m vin fè l la, men ti sa m fè l, se pou m ka esplike nou kòman peyi a ye. Bizou, bizou, bizou. Tchaw!